gang vin sou moun nan nivo sa. Donk KP était là. KP était là aux côtés de Michel Martelly. Li t ap mache lakay li al manje patat. E li t ap temwanye sa wi. Lè lakay prezidan, li antre, li ouvri frijidè a, pran ti patat, ti, sa sèlman li t ap rakonte wi. Bann visye. Tande byen. Sa vle di ke nou rive nan yon sitiyasyon la ki plis ke konplike. N ap chèche Ayisyen pou sove Ayiti. Paske moun sa yo ki la, si yo te Ayisyen, premye m di w ke yo t ap redui sou bidjè a. Sa di salè yo t ap redui salè yo nèt. Paske se yon ti kout men yo vin bay peyi a. Yo t ap redui sou privilèj yo. Yo t ap redui sou kòtèj yo. Yo t ap redui sou distribisyon pòs k ap fèt toupatou. Bay ti mennaj yo, ti fanm yo, etsetera, ti zanmi yo, ba yo pòs. Yo t ap redui sou sa. Yo t ap konsantre yo pou yo rezoud pwoblèm ensekirite t gen nan peyi a. Paske jodi a, pa gen ankenn bagay ki ka fèt ann Ayiti akoz ensekirite. Èske n reflechi lasosyete? Tande, bon m pale avè nou. Bon m montre nou yon bagay. Paske Ayiti pran nan yon konplo men ki pa piti ditou, ditou, paske konplo a gwo nèg. Gade avè m la sou ekran an. Kafou Ayewopò, ou wè m ekri sa an tit? Kafou Ayewopò, Nazon, Kriswa, tout zòn sa yo prèske tounen va nèt, nèt, nèt kounye a. Ou wè zanmi sa la, on katouch misye pran la. Li pran bal la nan do l travèse devan. M pral fè n tande talè. Gade l sou ekran la. Imajine ke nou nan yon kontèks frajil konsa nan moman an. Si nèg sa yo te ayisyen, premye bagay ke yo t ap fè la a, yo t ap ranfòse kapasite FADH, yo t ap ranfòse kapasite PNH. Ba li plis mwayen de deplasman, ogmante salè polisye yo, pèmèt ke dòtwa polisye yo mye ekipe, pèmèt ke polisye yo ka jwenn manje ak fasilite. Paske jodi a la sitiyasyon konplike. M sonje a lepòk, e nan DCPR, byen ke t konn gen ti pwoblèm tou nan bagay sa ou konnen, men ki te kanmenm itil, te gen yon dam, m bliye kòman l rele, ki te la, ki te konn fè manje anndan DCPR, manje yo konn bon, manje nòmal, epi polisye nan baz la konn manje. Nan chak espas yo, ebyen kreye yon espas, fè yon bèl espas amenaje nòmal, bèl kwizin, espas nòmal ke moun ka fè manje, epi chak polisye kapab pase, li pran yon bwat, etsetera, li pran yon bagay li, l ale, oubyen polisye a, li, si, pou l kapab gen plis asirans, si pa egzanp li nan yon komisarya, li ka menm vini avèk ti bagay li ke li vini, ti bòl li, ti bagay li, etsetera, epi li pran manje li nan lè pou l manje nòmal, omwen sa ka ede l. Nou gen yon pakèt kòb n ap gaspiye. Fè yon bagay ki plis pozitif avè l. Paske tande byen mesye, mesye dam ki nan CPT a. Mwen m pa m rete sou gouvènman bagay, m ap pale de CPT a. M pa pale de BSAP paske BSAP se yon lòt antite. BSAP pa gen fòmasyon akademik. Men m pale de PNH. BSAP, li pa la pou sekirite, pou sekirize moun nan lari menm jan a lapolis. BSAP vle di Brigade de sécurité des aires protégées. Se yon lòt antite ki ap fè dezòd pa yo. Paske sa BSAP ap fè a, li pa kreye pou sa. Se sa fè m pa janm pale de li. Nan sans sa, BSAP se yon lòt kò ki itil, men se nan yon lòt domèn. Men ou wè BSAP nan sikilasyon se yon dezòd. BSAP pa gen fòmasyon pou l ap kòmsi rete machin, tcheke machin sou wout. Sa pa travay BSAP. Se travay polis ajan DCPR, Direksyon Sikilasyon Polis Woutyè. Donk se yon peyi alanvè. Tande byen lasosyete. Èske nou konnen Ayiti nou rive nan nivo la kote devan lemond nou trè lèd. M ap pale a yon zanmi m, misye te sipoze ale Ayiti. Misye oblije anile vòl la paske pa gen avyon k ap vole sou Ayiti, alò sou Pòtoprens. Epi gon responsab travay misye ki di l ke men, ekoute, Peyi sa, li pa gen moun k ap dirije l. Paske m ap gade nan kat yo la, m wè tout kote, tout otèl yo bouk. Konn sa vle di bouk lan? Sa vle di tout otèl nan tout vil sa yo, rezèv yo, yo tout gentan ranpli. Touris ki pral ladan yo, pa gen otèl. Tande wi, sa di otèl yo gentan ranpli. Rezèvasyon paske se desanm ki ap rive. An règle jeneral, lè desanm ap rive se lè tout fanmi mobilize pou debake Ayiti pou al wè fanmi yo an Ayiti. Se te bèl bagay. Se menm si w wè n pa gen kòb, men depi w wè se fèt fen dane, nou tout ap ranje nou. A m pap ba w manti, se lè sa pou n mete pi bèl ti rad la. Se lè sa n ap tcheke yon vye rèv. Ou konprann sa m di w? Se lè sa ti fransè pral tonbe. Mèt Cadet Alphonse, je te salue. Tande byen. Mèt Cadet konn ap bon bon ti fransè yo papa. Hein nèg zuzu konsa. Tande byen. Se lè sa pou w ap reflechi. Kounye a pa gen bagay konsa. Men se lè sa pou w ap reflechi bèl ti pawòl pou pral mete sou bèl ti fèy, gon seri de ti fèy santi bon ke yo te konn vann. Ou menm ou pat konn bagay sa. Se kounye a rezo sosyal fè n jènjan, vin panse n jènjan vre. E nou pat gentan konn bagay sa. Kounye a n sou rezo sosyal nou panse flannè n ye vre, paske n ap bagay fè enteresan. Ou konprann? Imite blofè epi panse n se flannè. Nan tan pa mwen, bèl ti papye santi bon epi w ap panse bèl ti fraz pou w ap eksprime w. Ah, c'est l'amour! À l'instar de Oswald Durand. Epi w ap depoze, w ap dezabiye Choukoun en écrivant, en rêvant, en pensant. Ou konprann sa m di w? Epi w ap dekrive Choukoun sou papye, wi. Epi, pa tape non, à la plume. Epi fò w konn ekri, paske fò w aprann ekri sou liy. Paske se desanm k ap rive. Dayè se moman, on dènye chans li ye. Dènye okazyon, wè desanm nan, se dènye okazyon li ye. Dènye okazyon. Dènye okazyon, se yon dènye chans ke li ye desanm nan. Epi w ap eseye chache ti rad, bèl ti rad pou mete, paske fèt fen dane ap rive, premye janvye pral tonbe, Epi lè sa w ap panse ak soup joumou ke w pral mache bwè kay pou mache salye tout granmoun nan zòn nan. Epi w pral chèche zetrèn kay parenn, fòk parenn, marenn kite omwen on 5 santim pou ou. Èske w konprann? Ou sonje bagay sa Nadia Vertil? Tande byen, sa di fòk tout, fò w ap mache nan zòn nan pou w ap salye tout pèsonaj, pou w ap swete yo bòn ane. Epi pèsonaj sa yo k ap fè ve k ap swete w bòn sante, lonjevite, pwosperite. Ou konprann? Lanmou. Se te bèl bagay dan le tan. Eben, anpil moun nan dyaspora a, yo pa janm bliye tradisyon sa yo. Yo pa janm bliye tradisyon sa a. Sa vle di ke jodi a, Pòtoprens bloke. E lè Pòtoprens bloke, se prèske tout depatman nan peyi a ki bloke. Nèg yo tèlman rive nan yon nivo yo salòp mesye nou sankoutcha n pa moun. Okap ap fè rezistans. Pwofite de Okap. Piske n poko ka rezoud pwoblèm Pòtoprens. Ebyen pwofite Rele meri Okap, olye nap pran lajan kach, Emmanuel Vertilaire blofè, olye wap voye lajan bay pitit Desalin dan le Nò, rele meri Okap, puiske n nan peryòd fèt fen dane, debloke yon kòb pou yo netwaye, rele ministè de lenteryè, di yo debloke yon kòb pou vil Okap, debloke yon kòb pou vil Okay, netwaye vil yo, Jakmèl etc. Epi, puiske gen vòl ki fèt Miami Okap, omwen n kapab on ti kras konsantre n sou la a ann atandan. Omwen gen on ti kòb ki ka rantre nan kès leta a. Men, mesye tande, kòmsi n ap dechèpiye Leta a, alòske nou pa menm panse sou kòman pou n rantre lajan. M pa konprann pati sa a. Kòman yo fè touche? Kisa t ba yo kòb? Kòmsi mesye, n ap dechèpiye Leta a, se milyon k ap pale, konbyen milyon de goud, etsetera, lajan sesi, lajan sela, pil kòb ap gaspiye. Alòske mesye, atansyon, menm si w te miltimilyonè, lè w pase de twa zan w chita yon kote, ou sèlman ap retire, Men tout sa k sòti l pa rantre. Sa vle di, se rete, se w ap retire kòb nan kès leta a. Alòske w pa kreye estrateji pou rantre, w ap kraze leta. Tande, tande, w ap, sa di, w ap retire kòb nan leta a, alòske w pa kreye kondisyon pou kòb retounen rantre nan leta pou ranplase sa w wete. Sa vle di kisa? W ap kraze leta. Se yon ekip jwisè, banbochè, pwofitè, gaspiyè, vòlò ki vin la, ki vin kraze leta, ki pa gen anyen pou wè ak Ayiti ladan l. E sa k fè mwen sot di n talè a, nou bezwen de Ayisyen. E toutotan n poko gen Ayisyen ki dirije Ayiti, Ayiti ap toujou dans la merde. Ayiti ap toujou nan.